Prezidan David Chetson Thélémaque, e nou remake ou avèk yon twofe nan men w, malgre tout rimè ki t ap kouri ke ekip ki arive dezyèm nan konpetisyon an pa t rive jwenn twofe, e jodi a nou wè twofe a nan men w, ou ka esplike pèp la sa k fè l nan men w? M panse se n ap resalye w ankò, n ap salye tout moun ki pral tande, ki pral gade live la. Se Nou pa t remèt twofe a, se pa nan movèz entansyon. Nou te jis, chanpyona a, m panse dezyèm pa konn gen twofe. Men piske ekip yo, yo pa ko okouran de li. Anpil nan yo pa ko byen enbi, m panse nou te di tèt nou, nou pa pral fè moun abi ke n ba yo twofe a. Men twofe yo la deja. E nou plen twofe. Nou gen twofe nenpòt 10 chanpyona. M panse, apre anpil moun ki pale avè n, ke n dèyè konseye ki pale avè n, E m panse epi ekip yo tou e se zanmi nou dirijan yo ye epi n te jije nesesè pou n pote twofe a bay ekip dezyèm nan. W ap wè l make li tou make tout bagay make ladan l. Se de bagay m panse n ap fè jan m te di l talè a aprè tout sakrifis e laprès senmakwaz ki toujou ap sipòte n lè n ap fè jan de aktivite sa yo. Moun Senmak ki renmen sa k ap fèt la, ki renmen bon bagay, sitou o nivo foutbòl, m panse nou te jije nesesè pou n tande moun yo epi nou te pot twofe a. Mèsi coach. Mwen ki remèsye w. Vwala, e jan n ap gade a la, se dirijan e Dèyèmòn FC yo ki avèk twofe a nan men yo. E komite a deplase vin lakay yo epi vin remèt dirijan yo, vin remèt dirijan yo twofe a. Gad zwele zwele la. Dirijan, se avèk yon kontantman, avèk yon plezi, e twofe w nan men w, sa vle di kisa pou ou? Wi, se yon kè kontan paske ou konnen nan chanpyona gen 2 ekip rive nan final, fòk gon moun ki kale, ki chanpyon, epi fòk gon moun ki dezyèm. Nou menm nou pèdi, e se yon bèl chanpyona, se yon bèl final, nou kontante nou a dezyèm pri a, e sa fè nou plezi ke prezidan an vin remèt nou. Ou te satisfè de chanpyona a? Oh! On ne peut plus! Se pou la premyè fwa yon chanpyona fèt nan nivo sa a nan Senmak, epi nan menm sware a tout ekip resevwa pri yo. Byen ke nou potko jwenn twofe pa nou an, men nou te gentan jwenn prim ke yo te pwomèt nou an. Sa se a felisite. Ok, gen anpil moun wi k t ap fè pale anpil ke ekip la potko jwenn twofe. Sa pa t deranje nou? Si toutfwa nou pa t twouve l? Non, mwen menm, sa pa ka deranje m paske mwen menm, m fè pati de komite a, men vi avèk ekip mwen, m pa t ka parèt paske fò m te bay tout moun posiblite pou yo te gen menm dwa avè m pou yo te revandike dwa yo. Ou pa konprann sa m di w la? M pa t ka parèt. Sa pa ka deranje m paske moun ki fè chanpyona yo se moun pa nou, se zanmi nou, se frè nou. Yon fwa ke yo jije nesesè ke nou dwe jwenn dezyèm pri a, y ap ba nou l. E se menm jan sa a t fèt la. On mesaj pou moun Senmak paske yo te gentan di o Dèyèmòn te goumen e on mesaj pou moun Senmak sou aksyon sa a. Non, se pa nou menm ki te goumen an, nou menm nou pa t gen rapò avèk goumen. Nou pa t gen rapò. Alò, nenpòt sa k fèt, menm si nou menm nou pa ta gen rapò avè l, yo te toujou bezwen atribye avè l. Goumen sa a te fèt, nou pa t konnen goumen an. Okontrè, nou moute teren an, n ap mande sa k gen menm jan avèk tout moun. E lapolis te fè sa l te dwe fè, l arete moun ki te pètibe rès match la. Men aprè sa, nou pa t gen anyen ankò. Se yon bagay ki te vrèman senp, ke lapolis te jere. Epi nou menm nou te prè pou n fin jwe, men malerezman, lè a pa t pèmèt pou rès minit yo te bay yo pou nou te fin jwe. Kisa pèp ayisyen an oubyen moun Senmak ka espere de ekip Dèyèmòn nan pou lane k ap vini? Enben, n ap toujou travay lòt ane k ap vini pou nou fè mye ke sa. Si n rive nan final pou n ranpòte chanpyona, se sa tout moun bezwen. Mèsi dirijan. Pa gen pwoblèm. Rendez-vous 609, servir d'abord le pays.